Cheri, kòmsi ou pap di moun yo rezon ki fè nou pibliye feyton an la konsa ou jis kite yap soufri? Dabò, staff Moman Pam TV an ap mande eskiz a tout moun ki toujou ap mande nou pou nou lage nouvèl epizòd yo pi rapid toujou. Rezon ki fè sa, se paske nou manke jwenn entèraksyon sou nouvèl epizòd yo. Se poutèt sa, n ap mande nou pou nou toujou like videyo yo, kòmante epi pataje l. Konsa, lòske fanmi an grandi pi plis, n ap plis gen ankourajman pote epizòd yo pou nou, menm chak jou nou ka jwenn yon nouvèl epizòd. Merci mon amour, ou pa bezwen enkyete w, mwen kwè nan fanatik mwen yo. Bruno, nou pap ka ret pale ok paske Tati m gentan ap tann mwen. Banm sèlman kèlke segond, siteplè Esme. Se vre epòk nou te ansanm nan nou te trè jèn. Antanke premye ti mennaj mwen ke m pat janm vle kite ale nan vi m, pou otan m pat vrèman gen matirite pou m te pwoteje relasyon nou an. Men absans ou nan vi m pèmèt mwen grandi anpil Esmeralda. E malgre plizyè lòt eksperyans mwen fè apre w, franchman m poko janm jwenn yon fanm ki ka fè m bliye w Esmeralda. Si w te renmen m vrèman poukisa ou te ban m manti, poukisa ou te chwazi twonpe m? Esmeralda, bay yon moun manti pa jistifye pou otan ke ou ta renmen pèdi l. Pafwa se sèl opsyon sa ke ou ka genyen pou le moman, jis pou pa pèdi moun sa an kou an. Mwen te twonpe w se vre, e se gras ak sa tou ki fè m konprann diferans ant dezi e santiman. Mwen admèt mwen antò, men èske m se sèl nèg ki fin bay yon fi manti, ki gen yon lòt moun nan vi l pou otan li prè a tou pou chanje sitiyasyon an jis pou sove lanmou an? Wi, mwen konprann tout moun ka fè erè, men li gentan twò ta Bruno, mwen vrèman dezole. Avwe ke dènyeman ou te jis vle sèvi avè m kòm boukliye, avwe ke ou te chwazi jwe m jis pou entimide misye. Wi, je l'avoue, et je suis vraiment désolé Bruno. Kòm m se gason, m ka gentan wè ke misye renmen w tout bon, men mwen pa ta renmen li fè menm erè ak mwen, sinon pi devan li pral retwouve l nan menm sitiyasyon avè m. Sèlman, m pwomèt ou ke m ap toujou la pou ou, lè ke ou anvi yon moun ede w pase chagren w, pou konseye w e pou pwoteje w Esmeralda. Merci, il faut que je m'en vais maintenant. Pa janm bliye ke m renmen w e ke m ap toujou renmen w Esmeralda. Si misye pa la, m ap fini pa rekipere manzè. Ou wè kijan Fò la pa respekte moun, dat nou bal randevou jiskaprezan l poko ka vini. Quand on parle du loup, regarde qui est là. Adriano, chita. Jodi a mwen vle w pran san w pou tande sa m pral di w lan ok. Sa k genyen ankò menm manman? Èske ou okouran ke Chantal ansent Adriano? Wi e alò? Chantal ansent, li akouche, ebyen m ap jis okipe pitit mwen m fini. Men se ak lòt fanm sa ke mwen chwazi marye e fè vi m. Si nou pa kontan, ke nou marye ak Chantal nou menm, paske m pa t panse ke nou te pi renmen l pase m. Ou engra anpil, aprè tout sa Chantal fè pou nou, se konsa ou chwazi remèsye l Adriano. M ap raple w jiskaprezan kòb papa m te kite pou mwen an, se ou ki te envesti l san konsantman m. Anplis, mwen p ap viv de kòb Chantal yo, men de pwòp swè mwen, paske mwen travay se nòmal pou m touche oke. Si se paske mwen nan konpayi an ki fè nou panse ke li ofri m paradi, ebyen jis di l revoke m oubyen mande m sa, epi m ap demisyone. Pou m chèche yon lòt travay, m ap wè si m p ap kontinye viv apre sa. An pasan, pwofite remèt tout kòb ou benefisye gras ak travay sa, lè sa m ap wè si w serye vre Adriano. Men, kat de kredi yo nou mèt kenbe yo. Nou mèt kenbe yo, mwen m pa la. Misye sanble prè pou mete nou nan fayit vre wi. Eseye fè eksprè koupe tout resous li manman. Si ou wè li pa reyaji, ebyen n ap deja wè kote nou gad. M pa kwè ke misye ap chwazi pèdi tout avantaj sa yo pou jis pou yon ti fanm. Ou ban m yon bèl ide. Si m pa fè kèk presyon sou li, misye p ap janm sede. Ban m tou rele avoka m nan pou m fè sa. Ban m tou rele madanm mwen pou m wè si Mayiti rive panse sa yo nan tèt mwen. Hello bebe, mwen apèn delivre yon bagay lakay ou an. Kou moun nan rive, m ap rele w pou al pran l nan men l deyò an oke. Dakò bebe. Bonsoir future madame Adriano. Mwen pap antre non vin jwenn mari w. Mwen tou sal bebe poukisa ou pat dim se te ou mwen tap kouri preparem avan cheri. Kèlkeswa nan eta ou ta ye, w ap toujou parèt bèl devan zye m. Menm si yon lòt ta wè w lèd, men vizyon rega pa m p ap janm chanje. W ap toujou parèt bèl kèlkeswa jan w ta ye bebe. Ann antre nan machin nan bebe. Pandan m te sou wout la, zye m te tonbe sou bouke flè sa. Menm moman an, imaj ou pa t sispann defile nan panse m. Byenke ou ankò pi bèl ke flè an, men m pa kwè tou ke mwen t ap janm jwenn yon kado ki pi bèl e ki pi presye pase w, jis pou m ta pote pou ou, afen ke m di w ke ou manke m anpil bebe. Woy, Adriano, se maten an nou wè wi, ou pale kòmsi nou gen plizyè jou nou pa t wè wi. Oops! Sorry! Pou mwen, m panse m gentan gen 1 an depi n pa wè wi. Kèt, fò m chanje kalandriye telefòn mwen an wi bebe, se li ki fè m twonpe m wi. Weyy! Koken! Chak segond ou pa bò kote m, se tankou m t ap monte mach pa mach nan direksyon ki mennen nan lanfè tou dwat. Prezans ou se sèl paradi ki ban m plis rezon pou m kontinye lite nan vi m. N ap lite ansanm bebe, je t'aime. Dezole bebe lefètke m vomi sou ou. Ou vle m mennen w lopital bebe? Mwen vrèman dezole Adriano, sèjousi mwen pa konprann mwen menm, kè m toujou plen. Eskize m bebe, ban m kouri al dèyè ti dlo pou ou. Èk, ou dwòl wi ti gason sa. Jodi an bo a on ti jan epise wi bebe. Pa enkyete w bebe, malèz ou se malèz pa m menm jan bonè w se bonè pa m. Dakò bebe, fòk mwen antre wi bebe paske m vrèman santi m pa byen epi m bezwen al chanje m tou. Mèsi ankò wi bebe pou flè an. Dakò mon ange. Waww! Flè an vrèman bèl. Sûrement Adriano te la? Wi Tati, ti nonm sa aprann mwen fòl wi, ouff, mwen vrèman pè pou vi m, to ou ta sanble m ap. Ou pè pou vi w? Kòman sa Esmeralda? Pale avè m, èske gen yon bagay ke m pa okouran? Sa vrèman di lè w renmen yon moun ki renmen w an retou, men lanmou an parèt enposib akoz de preferans antouraj li chwazi pou li. Sa vrèman di pou antere yon santiman ou fin bay lavi pandan w ap eseye reviv li o pase nan panse w, se gwo pwazon sikre yon moun te ka bay pwòp tèt li. Poukisa santiman souvan fè nou damou moun ke yo pral pretann ki pa merite nou? Poukisa li toujou fè nou obsede pou moun ki pap vrèman rete nan vi nou? Pi devan, yo pral rele m tout move non pou di ke m pran mari moun, poutan, se li ki pran kè m e ki chwazi pran yon pòv tankou m, men yo pap janm konprann kisa yon santiman ka koz ou fè san volonte tèt ou, piske se kè w k ap dirije tout ou menm. A cheri, kèlkeswa moun ka bay opinyon li de relasyon yon lòt, paske chak moun ka agimante an fonksyon de pwòp enterè tèt yo. Men, se enterè pa w lan pou fokis de menm pou misye, paske lanmou fè chwa selon direksyon santiman an travèse pou li, men santiman an pou kont li p ap ka pwoteje relasyon an, men pito se nou tou de ki dwe goumen pou li si vrèman nou vle li toujou rete solid pou l kontinye rete vivan. Lè m fin eksplike w pi byen, menm ou menm w ap mande pou m bay vag, paske vi m an danje Tati. Poutan, Adriano pa menm okouran de sa k ap travèse m yo. M ap souri e kriye an menm tan, poutan dlo an pa janm koule an prezans li, men l ap senyen nan fon kè m. Se pi move koktèl ke m te ka pran nan gou bouch mwen. Oh cheri, vin chita, vin chita pitit fi m. Kòm mwen santi ou poko nan eta pou ban m laverite, tanpri pa mize ak sa. Mwen ka ba w kèk ti konsèy pou ede tèt ou soti nan enpas lan. Tanpri Esmeralda, fè atansyon oke, byenke m pa konn nan ki sans ou pale, men kanmenm ou fè m trè enkyè. Mèsi Tati. An palan Esmeralda, nan kisa ou sot benyen ki fè w genyen sant sa? An, pa enkyete w Tati, se chanje ke m pral chanje m kounya. Ale non ma fille. Jiskaprezan gou vomi an ret nan bouch mwen bebe e m deja pap bwose aswè an. Salòp ki nan kò w bebe. Humm sanble lè m fin fè w pipi nan bouch mwen fò w prepare yon lòt non met la pou mwen wi paske m santi mo salòp lan ap twò fèb. Anmweyy! Pipi menm bebe? Mande matant ou si pipi pa bon pou fyèv. La sèl diferans sè ke jou sa se mwen kap fin baw fyèv lan ak lang mwen pandan wap pipi nan bouch mwen sanw pa konnen bebe. Bebe wap fèm anviw ak pawòl sa yo, kite sa bebe. Tòg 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 tòg. Wi kiyè la? Ton miel préféré. Tu voulais dire le miel du diable? Tu es la seule déesse que j'aime et que je préfère. Et Chantal, elle est? Ah, psht! Lè ke n ap pale de nou, evite mete chif enpè ki deja ant parantèz nan mitan chif ki sanble bebe. Mwen vle w konnen ke ou se sèl moun ki ka ofri m yon paradi ak yon lanfè an menm tan, kote ke m prè pou m adapte m ak tou de. Il sifi ke santiman w kontinye ban m lafwa pou m kontinye souri ou soufri ak yon espwa ki make an gran lèt sou vizaj mwen. An pasan, jiska prezan ou poko vin louvri pou mwen non bebe, pye m ap fè m mal wi oh oh. Dat mwen ouvri pou ou bebe, se ou ki pa antre wi. Oops, anndan chanm nan fè nwa bebe, li difisil pou m wè ki rad ki sou ou bebe. Mwen mete yon top woz ak yon bout pantalon jan ke w renmen n nan bebe. Ou pa menm bezwen leve pou vin dirije m kote w kouche an, sant pafen w lan deja lokalize w bebe. M espere ou rete kouche nan pozisyon ke m prefere an tou? Wi bebe, de pye m plake nan mi an cheri. Mwen deja bò kote w lan, m ap sèlman fè ti bese tèt mwen pou m ka pase anba janm ou bebe. Mwen gentan fè sa bebe, kounya ak dan mwen pral pase kilòt la sou kote pou lang mwen ka byen chita anndan l bebe. Lè w santi l fè m konnen, paske lang mwen deja byen glase, se anndan w ke m pral rechofe l. Mwen santi l bebe, mwen santi l k ap pase tou dousman sou tèt klit mwen. Pandan lang ou ap fè klit mwen vire anndan bouch ou, waw bebe, mwen renmen jan w ap fè l lan. Mwen apèn vide yon ti Nestlé sou tèt li. Mwen pral byen pran san m pou m souse de arebò yo pandan lang mwen pral byen netwaye santral lan. Ou stil santi li toujou bebe? Wi bebe, wi bebe. Waw! Tanpri, ede m veye lè ke ou pral ejakile, paske m ta renmen w fè l nan bouch mwen. Pou sa, w ap jis pase dwèt ou lantman sou tèt li pandan mwen pral fin degiste pwent tete w. Fon ti prete m dwèt ou pandan w ap fè kòmsi se lang mwen ki te anndan w bebe. Oke manmi. Aww! Oh bebe, fè atansyon, pran kè cheri pou pa reveye matant ou. Tou fon ti leve cheri. Fè atansyon pou pa frape pye w nan fè nwa an wi cheri, mwen deja alonje sou kabann nan. Ou menm, vin chita sou bouch mwen cheri, pandan de men m ap deja la pou rechofe pwent tete ou, men se anndan w mwen vle remize lang mwen. Bebe, mwen pa ka sipòte ankò, ou fè m anvi wè w, ou fè m anvi w cheri. Se talè a nou sot wè wi cheri, ou fè kòmsi nou te gen 1 an nou pa t wè wi. M ta di w wi Adriano, gad nan eta ou deja fin mete m, gad sa w ap raple m, ou pa janm bliye ou menm. Bagay ou deja anndan w wi bebe, bon se ou ki fin foure l bebe, anbwase m non cheri, lang ou gentan manke m wi. Ale pi vit bebe, mwen prèske vini wi, aww bebe. Fè yon ti bo pou mwen akonpanye de yon ti je t'aime avan, ou pa ka pase m lòd sou tèt afè m ankò non tifi. Adriano, ale pi vit cheri, je t'aime, men m ap vini wi cheri, mwen renmen w Adriano. Ya bebe, mwen deja ba ou l jan w vle l lan, mwen renmen jan w ap kriye an bebe, kontinye cheri, mwen prèske vini tou manmi. Sa w genyen Esmeralda? Poukisa w ap fè gwo kri sa yo? Ban m ale papa, lè w fin bay manti an ma tounen cheri, je t'aime. Humm la jenès se sa, mete nan bòl nou non timoun, se laj nou. Oh bebe m nan tounen rele m ankò, sanble matant li pa kenbe l vre, m pral fon dezyèm ke ankò. Mèsi bebe, mwen santi m byen la, non sèlman paske m te wè w, men paske ou fè m sot jwi yon bèl moman, pou jan ke m te anvi w. Ou vle nou kontinye toujou, oubyen mwen pral repoze m pandan mwen pral panse avèk nou? Se pa vwa ti pèlen w nan non. Mwen rele w pou m di w ke demen m ap fè bloke tout kont ou yo, men ak yon sèl kondisyon pou m pa ta fè l, si ou ta pwouve m ke w kite ti velen sa ki pran pòz li renmen w lan jis pou paske li wè w plen lajan an. Sa w di nan sa?